La wi, kot chokola a? Talè, ou konnen bagay yo pa fasil. E sa k fè m di w la, nan plas chokola a, m pote yon lòt sipriz pou ou. M panse k ap fè kè w kontan. Yon machin? Waw! Eseye tann wè. E ban m di w. Wi. Si l pa chokola, m rete kwè li yon bagay ki plis ke chokola, m rete kwè. E deyò w pral soti pou montre m li oubyen? Men, ban m di w. Ou se mennaj mwen, pa vre? Si m ap pale avè w, pa eseye koute m. Ok. So, m konnen ke jodi a se 14 fevriye. Se yon moman kote tout gason ap fè mennaj yo plezi avèk chokola. Koz se tan sa a, wi. Men, m pa ba w manti, mwayen m pa pèmèt mwen pou m te kapab achte yon chokola pou ou. E oparavan, lè n t ap renmen, nou pa t renmen kòmsi pou yon jou ki gen pou yon espesyal kòmsi ki ka gate sa. E si m pa t genyen l, ou kapab vin di m oh non, e m pa kapab ba w li pou li koz li se yon bagay ki obligatwa pou mwen. M pa gen kòb pou m ba ou chokola. Men, m pote yon sipriz pou ou, m panse w ap renmen l. E yon jou tankou jodi a, yon grenn chokola ke m pa ba ou jodi a, m panse yon lòt jou w ap jwenn de e de cheri. Ebyen, ann soti non pou w al montre m son kote pou mwen. Ah, cheri, e mwen menm k ap ba w sipriz la, bebe. Non, kè m cho! Ou pote yon lòt bagay nan plas chokola, kè m cho. Ya, m konprann, paske m se mennaj ou. Wi, m konnen w se mennaj mwen. Men mennaj mwen di m li pote yon bagay ki pa chokola pou mwen, m ta renmen wè l. Ok, babe. M chokola. M bay chokola. Sa w pote ban m la, oh? Sa sa ye? Oh, babe. M pa gen kòb pou m achte chokola. Hey! Sa vle di sa w wè m merite? Non, babe. Si m pa gen, m pa ka fè eksè. M pa ka al vole l. Si m pote frè a pou ou, pran l. Non, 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 non. Ou di w pote yon bagay pou mwen, m panse se yon bagay ki plis ke, ki, ou di m plis ke chokola. M panse yon bagay ki e sa, kounye a konbyen w achte sa? Gad kòman flè a woz tankou se ou menm. Se paske m wè l sanble avè w, li santi bon menm jan avè w. Ah, se sa w wè l sanble avè m? Waw, mwen pa gen kòb pou m achte chokola. Epi w konn w pa gen kòb, pa sipoze nan e, sipoze nan dèyè mennaj, chèche yon kote met dèyè w fini. M ka konprann, ou gen zanmi ki gen mennaj yo k ap ba yo chokola nan tan sa. Men mwen menm si m pa gen kòb bebe, m pa ka al vole. M pa di w al vole, men ou te ka chèche mete kèk jou travay avan sa, ou konnen w gen mennaj pou te fè l sipriz. Baby please, pa pran flè sa se kòmsi, se kòmsi w brize kè m. Se kòmsi w brize kè m bebe. Pran doulè silvouplè. Mwen pa bezwen l. Konbyen fwa pou m di w sa pa sanble m? Kisa m pral fè bebe? Si m pa gen kòb pou m achte chokola, kisa w vle m fè? Ou pa, ou te sipoze panse sa davans. Ou konnen 14 fevriye, se lè pou w fè m, pou w fè m kado. M fè tout sa m kapab. M travay, yo pa peye m. M pa konn, bon, m pa bezwen konnen sa w ap vin di m la. Paske ou te sipoze fè eksè, ou konnen w gen mennaj ou, fò w fè l plezi. 14 fevriye se lè, men kisa? Ban m di w, èske w te renmen avè m pou chokola? M pa t renmen avè w pou chokola. Men si ou konnen, 14 fevriye se yon jou espesyal. Li espesyal se vre, men se pa pou di ke si paske li espesyal la, si m pa ba ou chokola ke nou pa ka viv. Bon, m pa bezwen konnen tout sa w ap di m nan la. Oh, ban m di w, chokola se manje ou pral manje l. Aprè, p ap gen anyen ankò, men flè ap toujou ret la, w ap toujou gade l. Men menm si yon jou. Kabrit ou konnen m ye, w ap vin pote flè ban mwen. Non, babe, pa di sa. Monchè, eskize tande, fè m. Demwazèl sa kite a mennaj li 14 fevriye paskel pa ka bal chokola. Pa kont li pa konn sak gen dèyè. Ann swiv sak pral pase aprè. Manmi cheri. Cheri, ou nan bagay sa la toujou cheri? Wi. A fò degaje w paske bòs la pral al vini la. Bon, m konnen travay yo anpil. M ap fè vit. Sèl sa vini pou vin peye nou cheri, jodi a se yon bèl jounen fò n selebre. Mwen sa m di w bèl jou cheri nou pral byen viv. Dakò. Kòb la n ap fè nan pou n ale menm. Ok. Ok, m ap fè l. Ok cheri, degaje w fini vit cheri, degaje w fini. Le boss, anfòm? Ya, m anfòm. Bèl ti, bèl ti, bèl ti. Bon, ou konnen tout bagay senp. E konbyen kòb madam nan ap travay la menm? Ah, madam nan 5000 pesos sèlman, bòs la, pa anpil. 5000 pesos. E, jere misye 5000 pesos. An pasan bòs la, ou anfòm wi? Bon, ou konnen, ou gentan wè l deja. Ok, m satisfè bòs la, m satisfè, m satisfè. Anfèt, Ti Pen, e machin ki deyò a w ap gen pou lave l paske m wè l sal. E demen si Dye vle nan randevou m prale a, e a machin sa m ap soti, ou konprann? Ok bòs. Bon, tout bagay se top, e kounye a n ap mennen m nan randevou a, ou konprann? M ap jere tout bagay bòs. Ok, ok. Pridan, hein? E cheri, kòb la tonbe, sa n ap fè la? Sa w gen cheri? Kòm ou di mwen fin fè rès travay mwen, m devan, m al prepare ba yo, m ap tann ou. Dakò cheri. Chokola, m pote yon sipriz pou ou paske w ap renmen l. E yon jou tankou jodi a, yon grenn chokola ke m pa ba ou jodi a, m panse yon lòt jou w ap jwenn dè e dè cheri. Sa w pote ban m la oh oh Sa sa ye? Sa sa ye? Sa sa ye? M pa gen kòb pou m achte chokola. Ebyen, men kòman sa te fini. Jeff se te yon bòs, malgre Djoulie pa t janm okouran. Li te chwazi moman chokola a menm pou l te tèste Djoulie. Men, malerezman, se te chokola a ki te pi enpòtan pou Djoulie. Medam, aprann renmen ak kè nou. Koz, pafwa, paradi konn lakay nou, epi n ap dòmi nan chanm lanfè.